Ou kouri kite Ayiti, ou vini nan peyi Etazini, ou panse pwoblèm ou t ap fini la. Gen yon moun ki di, you know, lè l rive nan ayewopò entènasyonal de Marigaté, li wè tout bon vre li gen tikè l, paspò l nan men l, li fè yon jès, li tounen vè Ayiti, li di, you know, m p ap janm tounen nan peyi sa ankò, tout pwoblèm mwen fini. Èske se vre? M genyen de frè e sè ki soti nan peyi Amerik di Sid yo, e yo pase nan, yo soti Ayiti, yo ale Sendomeng. E lè yo tande bagay la yon ti jan pi bon nan peyi Chili, y al nan peyi Chili. Lè yo tande bagay la pi bon nan peyi Brezil, y al nan peyi Brezil. Jiskaske sa y ap chèche a, yo finalman di, n ap pran wout lan pou nou vini Etazini. Paske se la yo di nou ke ekonomi an pi bon e se la nou kapab. E lòske yo rive Etazini, yo konnen pwoblèm yo t ap fini la. Epi sanble se kounye a pwoblèm yo kòmanse. Sanble se kounye a pwoblèm yo kòmanse. E gen anpil, gen yon frè m ap pale avèk li, li di m, m ta priye Bondye pou anpil moun nan peyi Dayiti jwenn viza pou yo vini isit nan peyi Etazini. Sa yo te panse a ki se yon ti gòl ki nan men w, epi ou nan yon pye bwa, epi w ap keyi, epi w ap, tout, se sou lajan w ap mache. Gen moun ki di konsa ke, you know, si w, depi w rive nan peyi Etazini, w ap jwenn televizyon yo nan wout lan konsa yo jete yo. Ou pa gen pwoblèm, you know, frijidè yo te mèt byen, byen nèf, epi w ap gade bò wout lan konsa yo jete yo. Se yon peyi konsa n ap viv, e pa vre? Li pa gen pwoblèm, gen moun ki ka rele w, yo di w, voye kèk elektwonik pou mwen, kèk konpitè, kèk bagay, paske yo panse ke, you know, se atè a konsa yo jete bagay sa yo. Nenpòt ki telefòn, de tèl sòt ke, you know, ou kapab rive, gen kèk lajan ke moun an Ayiti ap mande w pou, ou pa menm ko konte lajan sa yo, non. Le vrai bonheur, li pa sou latè, e tout kote ou ye, depi se sou tè sa ou ye, w ap gen pwoblèm. Pa ekspekte ke gen yon moman done, gen yon zòn ke ou ye. M di kretyen yo, ou kouri pou pwoblèm sekirite nan an Ayiti, men mare senti w paske w ap vin jwenn yon lòt pwoblèm isit. Li kapab, ou kapab mache byen, se vre. You know, ou kapab pa gen pwoblèm pou bandi vin dèyè w kote w ye a. Men w ap pral gen yon lòt pwoblèm avèk bil ki, you know, e gen kretyen ki di konsa ke, m t ap viv, m t ap viv byen, men kounye a m pa ka dòmi nan kabann mwen. Sa se yon lòt pwoblèm, hein. Gen kretyen ki di, kò m fè m mal chak maten, mezanmi, m pa konn kijan bagay la, men bil yo, avan mwa a fini, tout bil yo tounen menm jan ankò. Sa k pase? Epi w ta di yon bagay, sanble mwa yo vin pi kout kounye a. Hein, ah, sanble gen yon bagay, mwa yo vin pi kout. Avan ke w te peye machin nan, lòt mwa rive. E gen yon strès ki nan kò. Se sa k fè, you know, anpil fwa ou wè moun ki ap viv nan peyi Etazini, avan yon ti tan done ou wè, you know, malgre y ap manje, yo nan bèl air condition, epi ou wè ti figi yo rale. Epi ou wè, you know, tout tèt yo ble, tout bab monte, tout sa paske jan yo te gen anpil strès nan peyi Etazini. Gen anpil strès nan peyi an. Jezi Kris pa t kite nou san l pa t di nou sa. Vous aurez des difficultés. Paske se nan lemonn w ap viv.